Pral fè yon deklarasyon kounya la. Mwen konstate ke anpil Ayisyen pa gen madanm pou yo kapab enjoy yo. Alò mwen kòm prezidan, mwen pa ka kite sa pase. Se poutèt sa Ayisyen te vote m pou yo kapab kontan, pou yo kapab enjoy yo. Mwen pran desizyon, alò mwen bay premye minis la lòd deja wi, fòk gason gen madanm yo, fòk fanm gen mari yo. E 14 fevriye sa k ap vini an, mwen bay lòd a tout Ayisyen, nenpòt kote w ye a, ke w te nan dyaspora, ke w te Chili, ke w te sou teritwa nasyonal la, fòk ou gen madanm, se mwen ki bay lòd la. Fòk tout Ayisyen ap fè ti bo, ap bobo sou Bisantnè a, bobo nan Kafou, bobo nan Jakmèl, nan Vodrèy, tout teritwa entènasyonal la dwe mete yo ansanm pou yo fè ti bo. Hein? 14 fevriye sa, nou tout dwe bobo.